E jodi a e dimanch. Jodi a e dimanch e 15 septanm 2024. E pèp ayisyen kòman nou ye? Bon dimanch wi. E moun ki nan sitiyasyon difisil yo, ensekirite, moun ki pa ka manje, moun ki oblije kouri kite kay yo pa rapò avèk sitiyasyon difisil e ki genyen nan peyi a. E jodi dimanch la, avan nou priye, ou konnen chak dimanch nou priye, men avan nou priye nou pral pale de lanmou. Ok, de lanmou. Lanmou ke nou dwe genyen youn pou lòt. E Labib se yon liv, se yon liv ki kontwovèse, yon bagay konsa, e konsa yo di. Kòmsi gen moun ki kwè nan Bib lan, gen lòt moun ki pa kwè nan Bib lan. Men pe enpòt kwayans ou, e ou kwè nan Bib lan oubyen ou pa kwè, sa ki enpòtan Bib la gen de leson moral ladan l e ke w sipoze tire leson moral sa yo. Pa egzanp, li ekri nan Bib lan, m pa sonje vèsè a men moun ki kretyen yo y ap sonje l, li di, Si quelqu'un dit j'aime Dieu et qu'il haït son frère, il est un menteur. Car comment quelqu'un peut-il aimer Dieu qu'il ne voit pas et haïr son frère qu'il voit? E si yon moun di w renmen Bondye epi w rayi frè w, ou se yon mantè. Paske kòman w kapab fè renmen Bondye ou pa janm wè a, epi ou rayi pwòp frè w ke w wè a? Se sa li di. Si quelqu'un dit j'aime Dieu et qu'il haït son frère, il est un menteur. Car comment quelqu'un peut-il aimer Dieu qu'il ne voit pas et haïr son frère qu'il voit? Sa vle di kisa? Bondye nou pran pòz nou pa vle moun pale mal de li an. Bondye depi yon moun di yon bagay de li, nou di moun nan ap gen madichon, e moun nan m pa prèt baw kot moun sa, w ap banm malediksyon, w ap sesi, n ap sela. Li di w konsa ke ou pa ka rayi Babekyou. Li di w ou pa dwe rayi Izo. Li di w ou pa dwe rayi Ti Lapli, ou pa dwe rayi Jeff Kanaran, ou pa dwe rayi Krisla. Ok? Paske se yon Bondye lanmou li ye. Dieu est amour. Alors si Dieu est amour, ça veut dire quoi? Dieu ne peut pas haïr. Bondye pa ka rayi. Li se yon Bondye damou. Peu importe karaktè w, peu importe krim ou fè, peu importe sa w fè, Dieu est amour. Dieu est amour, il est amour. E nan kè Bondye, li pa gen kote pou l rayi. Ebyen maintenant, il est écrit dans le livre sacré, on est fait à l'image de Dieu. On est créé à l'image de Dieu. Men si nou fèt à l'image de Dieu, sa vle di nou se Dieu. Ebyen, nou pa ka rayi moun, nou pa ka ap swete mal pou moun. Brèf, e te yon jis rapèl m te fè pou moun ki pa vle wè moun, pou moun ki ap priye Bondye pou moun mouri. Jan mwen di nou an, li ekri klèman nan liv lan. Klè. Ou pa ka di w renmen Bondye epi pou rayi moun. Paske Bondye ou pa wè l. Èske w wè Bondye? Èske w konn ki bò li ye? Yo di w li nan syèl, kot syèl la ye? Èske sa n ap gade a se syèl? Mentenan, Bondye di w konsa, si li menm ou pa wè an, ou konprann jan m di w lan? Bondye ou pa wè l. Kounye a ou pa ka rayi pwòp frè w ou wè bò kote w la, pwòp frè w si w gen yon pwoblèm ki ka itil ou a. Si w sot tonbe la, moun k ap ede w la, w ka di se Bondye k pale nan kè l ki fè l ede w. Men si se pa gen yon moun ki leve w, ou p ap kapab an. Si pa gen yon moun ki leve w, oke? Si pa gen yon moun ki leve w e ke sa fini pou ou, kounye a Bondye ka pale nan kè yon moun pou l leve w. Antouka, mentenan, e kòm je dizè toutalè, e nan priyè n ap fè jodi dimanch 15 septanm 2024 la, e nous allons invoquer e les quatre archanges, Raphaël, Gabriel, Uriel et Michael. E m kouche, fò m ta kanpe pou m montre nou l. Men, w ap mete w fas a lès, e kote solèy la leve, kote Bondye chita sou twòn li an. W ap mete w debou fas a lès. Se la akanj Gabriyèl ye. E ke w ap di, Gabriyèl, par devant moi. W ap vire a lwès. kote ki gen arkanj e Gabriel. W ap di, Gabriel par derrière moi. W ap vire o nò, kote ki gen akanj Uriel. Ou sot di a lès, Gabriel par devant moi, e Raphaël par devant moi. A lwès, Gabriel par derrière moi. Au nord, Uriel à mon côté gauche. Au sud, ki gen akanj Mikaèl, Mikaèl à mon côté droite. Epi, sou tèt ou anlè a, anlè nan tèt mwen an, au-dessus de ma tête, règne le grand architecte de l'univers. M ap redi priyè a pou nou. Raphaël par devant moi, Gabriel par derrière moi, Uriel à mon côté gauche et Michael à mon côté droite. Et au-dessus de ma tête règne le grand architecte de l'univers. Et qu'il en soit ainsi. Amen, amen, amen. Sa se evokasyon de 4 archange sa yo, e se yon priyè de pwoteksyon li ye. Ou kapab di l le maten avan w sòti, ou kapab di li tou lèswa avan w dòmi. Men, pandan ou nan lari tou, ou gen dwa santi w an danje e ke ou envoke akanj sa yo. Ou envoke akanj sa yo. Ou di, Raphaël par devant moi, Gabriel par derrière moi, Uriel à mon côté gauche et Michael à mon côté droite. Et au-dessus de ma tête règne le grand architecte de l'univers. Amen, amen, amen. Ankò yon fwa, zanmi m, frè m, sè m yo, bon dimanch. E te ti priyè nou avèk frè nou, Jimmy Cherizier Barbecue. Nou konn sa l ye deja. Renmen moun ki renmen w. E lanmou pou moun ki gen lanmou pou ou. Car Dieu est amour. Mèsi anpil. Nou konn sa l ye deja. Bon dimanch tout moun.